gente! N ap di tout moun byenveni sou kanal YouTube mwen an ou sou paj Facebook mwen an ki se Marabout Maylie. Jodi a la, nou pral pale de yon tèm ki vrèman enpòtan, ki gen pou tit Kiyès yo ye? Moun ki fistre de ou yo oubyen ki sèvi w lènmi yo. San ale pi lwen guys, n ap pran 2 egzanp. Premye egzanp la, se Lisifè mentnan ki konvèti tèt li an Satan. Pa bliye ke Lisifè li menm, li se te yon zanj de limyè. Ok, li t ap adore Bondye, li t ap viv nan wayòm Bondye, li kite jalouzi sa l antre nan kè li, li di non, m vle pi wo ke Bondye, m pral plase twòn mwen pi wo. Hello! People, hello! Men l bliye si se Bondye ki te kreye l. Alright? Dezyèm egzanp la ki se Jida. Jida se te youn nan disip Jezi te chwazi pou temwanye an prezans li e dèyè do l. Ok? Kisa l fè? Yon moun Jezi t ap dòmi ansanm avè l, t ap leve, t ap manje ansanm avè l maten, midi, swa. Li chwazi trayi Jezi. Li vann Jezi. Egzanp sa yo klè, li deja montre nou kiyès moun sa yo ye. Moun k ap fistre de ou a, k ap sèvi w ènmi a, li pa lòt ke yon moun w ap hang out ansanm avè l, yon moun k ap dòmi, leve ansanm avè l, yon makrèl ou. Imajine toi, yon moun ki pa konnen w, ki pa konn kote w rete, ki pa menm konn non w, èske l pral fistre de ou? Hein? Hello! I said, hello! Non! Li pap fistre de ou, sa l konn de ou. Li pa konn anyen de ou. Se yon moun ki konnen ou, ok? Yon moun ki antre nan vi ou. Laisse-moi te dire. Se yon moun ki antre nan vi ou, li ka yon ex-boyfriend, li ka yon kòlèg travay ou, li ka yon senp vwazin ou vwazen, li ka yon kamarad de klas ou, ok? Yon moun ki konnen ou, alright? Pa bliye yon kamarad de klas ou pase anpil tan ansanm avè l, yon kòlèg travay ou tou, yon mennaj, yon ex, ok? Se yon moun ki konnen ou, ok? Yon vwazen, of course, se yon moun ki konnen ou. Ou pase tan ansanm ak moun sa yo, moun sa yo konn de ou, yo konn pwojè ou, alright? Then, lè yo vin antre nan vi ou, Waw! Yo gen lanvi sou sa w posede. Ok, yo wè sa ke w genyen, se pa ou k ta dwe genyen yo, se yo k pou ta genyen yo. Hello! Humm! Lè w gen pwojè w, moun sa yo kontan yo fè ti figi yo tankou mouton pou yo antre nan pwojè w. Hello! Kisa yo fè? Yo vini pou yo gate pwojè w. Moun sa yo se ravèt. Alright? Then nou dwe pridan avèk moun n ap hang out. Moun sa yo, se yon pakèt loser ke yo ye. Yo echwe deja, yo nan yon twou deja, y ap viv san rèv, yo menm, yo wè yon limyè nan ou. Yo wè ke w pral lwen, yo wè w ap shine. Yo jalou. Yo kite jalouzi sal antre nan kè yo. Ok, yo bezwen pou efondre ansanm avè yo. Se loser, loser yo ye. Loser, se sa yo ye. Fè atansyon, anpil pridan avèk moun sa yo. Paske toutotan yo pa pale mal de ou, yo wè bagay mal ap rive w, y ap santi yo pi byen, y ap santi y ap viv avèk jwa. Men, Bondye p ap janm kite anyen mal rive w, Bondye ap toujou pran swen de ou. Paske nan Jeremi 29 vèsè 11 li di, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix, non de malheur, dit l'Éternel des armées. Amen. Se te videyo a sa guys, then yon moun ki fistre de ou, oubyen yon loser, oubyen yon moun ki sèvi w ènmi, se yon moun ki konnen w deja, just li gen lanvi sou sa ou genyen, ok, li kite jalouzi sal penetre lakay li. Alright, then ou pa responsab, then let it be mommy. Keep shining, go ahead, keep moving on. Ok, se te tout pou jounen jodi a. Then si w renmen videyo a, pa ezite ban m yon like, like kanal mwen an sou YouTube e paj mwen sou Facebook ki se Marabout Maylie. Mwa, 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 bisous, à la prochaine. Bye bye.